Cheri, ou konnen m kwè nan ou, menm jan ou kwè nan mwen an menm. Manti paske ou te ekri m, ou te di m konsa, ou doute. M pa wè poukisa w ap doute, ou mèt kwè nan mwen. Wè m fidèl avè w, m tande tout bagay nan lavi sa e 100%, pa m nan depase wi. M tèlman fidèl avè w, se avè w m panse. Si m ap manje, m panse avè w. M ap dòmi, se avè w m fè rèv. Ou wè, ou mèt kwè nan mwen. M mèt kwè nan ou. A di, se pou sa ou pa vle prezante m rès fanmi ou? Paske m pa ta, non. Paske, non, m mete fanmi m okouran. M mete fanmi m, zanmi m okouran. Di ke m gen yon moun m renmen anpil nan vi m. M pa fè desepsyon, m pa fè desepsyon. Yon jou pou ta fè m wont, pou ta fè m desepsyon, paske m kwè nan. Mwen menm, lè w te rekonèt mwen, kote w te rekonèt mwen, pa lekòl m t ap soti lè w te rekonèt mwen. Pou m ap fè desepsyon, non. Renmen m twò renmen w konsa, menm, ki fè m pa, waw. Kwè nan mwen. Kwè nan ou, cheri. Wi. Paske m pa vle tankou vire tounen pou m ap doute, pou m ap fè pil vye dout de ou, paske. Pa mete sa yo nan tèt ou, m pa konn poukisa w ap doute a. Si m ap soti ou konnen, m ap tounen ou konnen, kote m ye ou konnen, tout sa m ap fè ou konnen. Paske gen anpil vye bagay ki pase nan panse m menm, tankou zanmi m menm, zanmi m, yo mèt ansanm avè yon moun byen pwòp, lè w gade moun nan just ale menm. Sa e zanmi w yo, se pa ou, e pa mwen. Si yon jou ta kite m, m ap fout tiye tèt mwen sou kont ou. Pa mete sa yo nan tèt ou. Tonnè boule m, m ap fout tiye tèt mwen sou kont ou. Oh! Pa mete sa yo nan tèt ou. Paske m kwè nan, ban mwen, ban mwen, dimanch Dyele la, m pral mennen w nan shop, bèy sa yo, mennen w nan studio, fè zong ou byen pwòp, nou pral lakay mwen. Ou mèt fèmen zye w, mwen m pap fè w desepsyon. Epi m tou kite w paske m te di w konsa, m ta pral rezoud afè papye yo pou afè pati a pou nou de a, e m ale. Tande? Ah, ok, cheri, enben. Retire sa yo nan tèt ou. Bebe, ale lakay ou, orevwa. Manman! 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 Ooh! Manman! Cheri, eskize m, m potko parèt paske m t ap ede manman m fè yon bagay, men m rive wi. Ou te tèlman manke m, m pa t wè w pandan jounen an, kote w te ye? Ah. Ou konnen m te pase jounen an lakay la, kòm ou te di ou te bezwen m, m te bezwen wè w tou ki fè m parèt la. Ok, nou pa t sòti apre sa? Non. E pa bliye semèn k ap vini, m pral mennen w lakay mwen. M prepare pou sa, bebe, paske m te di w ke m renmen w anpil, so nenpòt sa k pase, m ap toujou m ap prezan pou ou. E pa bliye vini avè paran w paske manman m di konsa e l ap tann nou avè pòt kay la ouvè a tout kè l. E m pale l de ou, m montre l foto w, li di konsa li apresye w pou jan li wè w konn pale avè m sou telefòn. E epi. Ou pa di m pa vakabon? Non. Li konnen w pa vakabon. Bon, li menm ki te mande m pou kilè maryaj. Waw. Bon, ta wè m ta wè l, m ta kontinye chita pale avè l, bagay sa yo. Li di l ap tann ou. Mèsi, mèsi. M kontan, baby. M pa ka tann pou jou sa rive. Bon pou bi tonbe. Si m di w m pati, bagay sa yo manke men. Èske w si ke pa manmi an vle m bagay sa yo la fòse m bagay sa yo? Kòman non? Ou wè jan m saj la konsa manmi m saj tou. Epi pa bliye m te di w konsa aprè prezantasyon an, wikenn k ap vini ap gon jounen pou al avè m. Pa gen pwoblèm. Konnen papi renmen w, kèlkeswa kote w vle, m ap mennen w cheri. Epi m tou gon sipriz pou ou nan jounen an. Serye? Wi. Wi. Fè kè w cho. W ap renmen sipriz la. Wi. Ok, cheri, mwen. Pa mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sonje sa w te di m. Sonje sa w te di m. Kisa m te di w? M pa konnen. Wi, mwen pral mennen w lakay mwen, m pa konn kiyès li ye non. Ou tande sa manzè di? Mennaj mwen menm. Wi menm. Poukisa w fè manti konsa? Bèl bòs. Bèl bòs. Se te di ap manje m, yo manje m vre bèl bòs. Manman! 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 Ooh! Manman!